Bienvenue sur channel Android Tutoriel la. Jodi an vin moutre w yon tutoriel kijan ke w kapab. M ap di tout moun sa. Depi jodi a, e abòne avèk chanèl la. Ou pa bezwen gen okenn aplikasyon sou telefòn ou, sèlman w ap bezwen aplikasyon ki rele Chrome pou fè sa trè senp, trè fasil. Ann ale san pèdi tan, m ap kite nou pase avèk intro videyo a. M ap retounen aprè yon ti poz. Ok, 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 mwen retounen. Jodi a m vin moutre w sa trè senp, trè fasil, kijan ke w kapab fè pou retire background yon foto, trè senp, trè fasil. Pou fè sa, m te deja di nou, n ap bezwen aplikasyon sa ki rele Chrome nan. Men li, aplikasyon sa, li trè enteresan e fasil. Tout moun gen sou telefòn nou. So, gen moun ki gen li, yo pa konn kijan l fonksyone, kisa l ka emèt, kisa l ka bay. So, mwen menm nan atik pa m nan, mwen m chaje atik ke m konnen Chrome nan ka bay. De jou an jou, m ap pote plis pou nou sou Chrome nan. Men pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou jwenn tout dènye videyo ke n ap poste yo. N ap rantre nan Chrome nan pou n al fè sa byen rapid. Ok. Lè w rive la, kounye a sa w gen pou fè, ou prale nan ba de rechèch lan anlè a. Ok. Ou pral make remove.bg. BG, ok. Alò, mete konsa, epi y ap montre espas la ba w konsa. Sa vle di ke mwen m te gentan gen nan pati pa m nan, li moute konsa. Epi m ap klike ladan kote ki di remove background from image. Ok. La, l ap mache. Ok, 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 ok. Kounye a lè w rive, li ouvè ti paj la ba w konsa. Lè l ouvè paj la ba w konsa, sa w gen pou fè? W ap prale kote ki di upload. Ok, la a n ap rive anba la, n ap wè kote ki di upload, upload image. Ok. Kite l monte. N ap pral wè lè n ap retire yon background yon foto lan aplikasyon avèk lè n ap retire l sou Chrome, kijan l ye, kijan l pa ye. Si se l pi fasil oubyen l pi difisil. Ok, nou klike sou li. Ok, kounye a l ouvè vèsyon sa ba w konsa. Mwen m pral chache foto a ke m pral retire background nan. Pa egzanp, m pral chwazi retire yon background yon foto pou montre nou kijan ke l soti klè, san erè. Pa egzanp, ti foto sa m bezwen retire background li. Sa m gen pou m fè pou m retire background nan? Trè senp, trè fasil. W ap vin klike ladan. Ok. L ap mache. Kite l mache. Ok, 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 mezanmi. Jan nou wè n ap gade a la, ti imaj la byen soti. Background nan byen retire de do l. Li byen soti, pa gen okenn, cover a byen fèt. Sa pou nou gen pou nou fè, nou prale kote ki di edit. Nou pral edit foto an. Pa egzanp, pou nou ka mete yon lòt background dèyè l. Background de do l. Trè senp. Epi la, n ap pral gade, nou ka mete l an vlou. Mwen mete yon ti blou dèyè do l. N ap byen konstate la, n ap wè blou a soti nan sans li byen soti. La, si nou bezwen telechaje foto sa, trè senp, n ap ba l kote ki di download. Nou menm, nou poko ap telechaje l. Pa egzanp, m ta renmen mete ti koulè background sa dèyè do l. Ok. Ok, m ta renmen mete l. Epi, n ap pral bay kote ki di download aktyèlman. Ok, download. Epi, m ap pral bay kote ki di download image ankò. La, m di telechaje. La, li fin telechaje. Kounye a m pral swiv li nan galeri pou m montre nou kijan sa ye. Ok, jan n ap konstate la, n ap byen gade nan galeri a, men foto an. Men foto an, mezanmi, trè senp, trè fasil, li pa gen okenn erè. Men li, nòmalman. Se konsa m ta renmen pou nou retire background yon foto, trè senp, trè fasil. Nou pa pral nan aplikasyon k ap dodo ti cheri nan wout, depi w tande foto a mal pase, mal trève. Se konsa nou sipoze retire yon background yon foto, trè senp, trè fasil. Nou di mèsi avèk ou menm ki t ap enjoy ti videyo sa. Pa bliye like ti videyo, kite yon kòmantè pou di sa w panse nan videyo a. N ap travay plis pou ou, plis pou lòt, plis ankourajman. Mèsi, mèsi. N ap riwè ankò nan yon lòt tutorial.